kraze m ta. Ti bouzen! Jan w t ap ban m konsèy pou m kite mari m, bezwen w te bezwen pou te konyen avè l? Bon pitit, sa w jwenn nan nèg sa t fè w avè l toujou? Oh! Nèg sa fè yon pakèt bagay pou mwen wi pitit. Bagay m pa ta ka imajine li fè pou mwen. Sa l fè pou ou? Bon l pa itil ou yon mèd li fè pil bagay pou ou. Li pa itil mwen, e ou wè, e li menm ki lave rad pou mwen. Li menm ki fè manje pou mwen. Èske w konprann? Gon pakèt bagay li fè pou mwen. E sa k fè w ret avè l toujou? Ou pa konnen. Sa k fè w pale konsa? Sa m pa konnen? Ou pa konnen kisa l fè pou mwen? Kisa m pa konnen? Men kite m di w kisa l fè pou mwen. Pale non, m ap tande w. Jan w pale a la, m pa gen anvi esplike w ankò non. On bèl ti fi w ye. Rele sou kò pitit. Gen lòt nèg nan lari a k ka jere w. On bèl fanm ou ye. Oh oh. Ou ret la nan bouda yon nèg ki p ap itil ou anyen. On moun p ap travay. Pafwa, jodi a l gen dwa sot nan lari a l al fè tcheke moun l ap tcheke pou l wè si l ta ba w manje, pou l wè si l ta ba w bwè. E ou k plis ap jere l. Ti sa paran w ap ba ou e avè l w ap okipe l. On nèg p ap fè anyen, ou pa ka fè l chache travay? Oubyen kite l? M renmen l, li renmen m. Ou renmen l? Bondye ka fè yon bagay pou nou pi devan, nou ka. Ey, ou wè moun nan relasyon pou lanmou ankò? Ou genlè pa e lajan k ap mennen pitit. Besti, pa pale konsa. Kòman m pa pale konsa? Ou konn yon bagay? M chaje dyaspora k gen pou vin la. Ou tande? Si w bezwen youn, ou ta bezwen kantite w vle, w ap jwenn. Ou p ap gen pwoblèm penyen, fè zong. Ou pa janm bèl? Èske ou pa janm bèl? Ou wè jodi a m anvi ret natirèl, m ret natirèl. Men w konnen chak jou m al chanje lis nan tèt mwen. Èske w pa wè m? Wi, m. Ou menm bèl tifi w ye, ou anfòm, gad gwosè w. Ou nòmal menn. Ou ret la ap mouri anba yon gason k pa itil ou yon mèd. Men pa bliye ke m renmen l. Bagay lanmou sa ban m tèt fè mal. Ou wè m nan damou? E nan bagay sa ap brize kè nou an wi. Ou renmen l. Èske w janm tande m damou? Ou ko janm tande kè m brize? Depi lè m alèz avè w. Ou janm tande Besti di w li damou? W ap tande Besti di w yow, m gon ti grenn la m ap drive l. Anben oke oke. M ap panse, m ap gad sa m ka fè. Se pa w ap gade non, w ap fè. Tout sa m di se sa. Nèg yo pral vini. Ou konnen vakans li ye, yo pral antre la. Prepare w, fè kò w bèl. E m ap mennen w nan plezi. Ou tande? M gen de k ap vin avan la. Nan semèn k ap antre a, y ap vini. Men kòman m ap fè sòti, kòman m ap fè sòti? Ou konnen mari m nan toujou la. Ki mari sa? Tou al di nèg la w pa avè l ankò. M pa nan bagay sa. Paske bòs m pral ba ou. Ou wè nèg sa lè l wè w lòt semèn nan? Menm gade l p ap ka gade w. L ap santi l raz. Li pa t merite fanm sa. Gad yon bèl timoun, yon bèl zanmi m gen konsa. Sa vle di m pral bèl menm jan avè w? Oh oh, pitit, gade non, m di w pral bèl. Hey! Sa k pase? M ap tann repons ou. Wi. Ou pral tou jere sa? Wi, m wè sa w di a. Ebyen ok, nenpòt sa k tonbe rele m nan telefòn, di Best ou fè tout bagay. E m pa gen pwoblèm. Avan nèg yo vini, ou wè pandan nan jou yo pral vini an, lè m pral fè kòz avè yo, m ap mennen w nan estidyo pou w al penyen. M ap fè yo voye kòb pou mwen pou m ka prepare m, paske yo k toujou jere m. Ou konn sa deja. Ebyen ok, pa gen pwoblèm non cheri. M ap tann repons ou wi. M ap tou al kite l la mwen menm. Dakò kòkòt. Ok cheri. Cheri, ou mete m kanpe la lontan wi. M jwenn kòb pou kapab al peye kou a wi. Pou ka peye enskripsyon lekòl ou te mande m nan. Epi gon lòt bagay ankò, talè konsa m pral lakay ou a pou m kapab fin lave rès kilòt m te kòmanse lave yo. Avèk tout lòt rès rad yo. Ou konprann? E pa bagay sa m vin pale ansanm avè w la. Ou wè bagay afè bagay lave kilòt, bagay sa yo, m bouke ansanm avè yo. M bezwen lajan, m bezwen kòb pou m fonksyone m pa ka jwenn. Vire tounen se lave bagay, sèl sa ou ka ofri m. Kisa ou ka ofri m ankò? Apa de lave rad mwen e fè ti manje pou mwen, apre sa kisa ou ka ofri m ankò? Ou wè m bouke a bagay sa yo. Talè. M bouke avè w. Ou genlè bliye espas kote w ap dòmi an mwen menm ki peye l. Wi, ou peye l vre, men ou pran twòp tan pou ban m lajan. Talè, se ou genlè bliye tou. Non, chak jou m bezwen kòb pou m fonksyone, m pa kapab bouke mwen menm. Men kòman nou menm fanm nou fè bliye rapid konsa? Ou genlè bliye si manman w te mete w deyò, m pa konn nan kisa w te ye avè l, li mete w deyò, e mwen menm ki te ranmase w mete w yon kote. Kounya pou w vin kote m jounen jodi a pou w di m kite m, pandan ke m ap fè sakrifis pou m peye lekòl pou ou. E 3 jou mason m fè pou m ka al peye bay kou a pou ou. An, si zong mwen. Pou enskripsyon pou ou. Oh! Pou m fè zong mwen la, fòk aprè, si mwa pa rive la, m pa ka fè zong mwen. Monchè, si m pa gen kòb. Si pa, e pa yon ti fèt ki gen nan zòn nan la, m pa ka peye. Oh non, poukisa m gen mari? Mesye, si m pa gen kòb, èske m oblije pran yon zam nan m al vòlè la, fè yon zak pou m ka ba w kòb? Ebyen, dezole cheri. Wè jodi a, bliye m. Nou pa ansanm. Se fini. Ok? Cheri, si se yon prank, just di m se yon prank ke l ye. M panse w ap resi konprann. Ou konnen m pa renmen bagay konsa. M te konn fè prank sa avè w deja? Sa vle di w serye? Jodi a se fini. Wè m renmen avè w, gade bliye m. Epi m ap bloke w, tou bloke m tou. A malè w, ou ta rele m sou lòt nimewo. Cheri, pa fè sa. Ou konnen m renmen w, pa fè sa. Cheri. Lage m! Cheri, ou serye? Ti bouzen! Jou ta banm konsèy pou m kite mari m, bezwen te bezwen pou te konyen avè l. Ey ti bouzen, e sòt ki bay enbesil pa pran. Ou pa santi w raz? Ah aprè tout sa m tap di w yo pou kite yon nèg konsa? Ah ou zanmi m, malgre w pale avè m, m eseye konprann ou. Ah e sa w fè m? Bebe, pou ki rezon ou konnen l kite w ankò pou dyaspora? Talè, mete m pi klè. Woy, ou raz menn. On nèg konsa w pèdi? Ou menm ki fè m sa. M te fè w konfyans wi. Ah, ou menm ki fè m sa. Talè, mete m pi klè. Cheri, li kite w pou dyaspora. Lè l te vin di w li p ap kontinye avè w la, e paske w pa ka ede l. Li tande gen dyaspora k ap antre, l al di w li kite w. Ya mèt m di w sa, w bouzin anpil wi. Bon m pa Vèmin anpil wi. Kiyès ki pa bouzen chouchou? Ou pi mal ke mwen toujou. Bon m sa vle di w kite m pou dyaspora? Malgre m pran tout tan m ap envesti tout tan m nan ou men wa kite m pou dyaspora pa vre? Baby li di w pa itil li anyen. An, m pa itil l, m pa itil ou anyen. Bebe, e li menm ki banm vye konsèy, ki di oh ou pa merite m ou tou sal, oh pou m al chèche dyaspora, se li menm bebe, se pa mwen. Sa vle di, pou tout sa m ap fè pou ou epi kounya la ou koute l k ap ba w move konsèy epi ou vin kite m pa vre? Sa vle di ke ou wè si sa pa t fèt, m pa t ap janm konnen si te nan nivo sa ou pa moun menm. Ban m di w, ou wè nèg sa w pèdi a, ou p ap janm jwenn yon nèg tankou l. Yon nèg ap peye lekòl ou, li fè tout sa l kapab pou l ba w kòb lekòl ou, l ap lave kilòt pou met nan dèyè w. On nèg k ap fè manje pou met nan trip ou. Hein? Pou al kite l pou dyaspora? Ou pa wont? Jan w t ap pale a, e bezwen w te bezwen nèg la, pou te kouche w, pou te konyen w. Kot sa w pa konprann la? Pèl, ou bouzin anpil wi. Yo, bon m soti. Ou pa t ka jere l. Deplase, ou mèt deplase wi. Bebe, padone m, silteplè bebe, ou konnen m renmen w, ou konnen m pa ta swete sa pou nou bebe, silteplè, ban m yon dènye chans. E pa mwen ki Bondye a non. Se Bondye sèlman ki bay dènye chans wi. Ou panse vye pti mwen menm ka bay dènye chans? Silteplè bebe, eseye konprann mwen. Ou ka rann mwen sèvis pou deplase silvouplè? Cheri ann ale, kite bagay la la. Bebe, kòman w deplase a? Oh, oh, sa se mari m wi. Mari w? Hehe. Di yon ti pawòl. Bebe. Cheri ann ale. Eva wi. What the fuck Deva? Fanm ou renmen anpil la wi bebe. Wi fanm mwen renmen anpil la. Fanm m pase anpil mizè pou li a men ki vin kite m pou yon fucking diaspora men. Vye grimèl cho Deva vin antre nan mitan nou. Bebe, bebe. Bebe! Pouki m ta viv lanmou san mwen pa t siyen l? T anvi keyi jwisans san mwen pa t simen l? Pou sa n pase ansanm pèsonn pa t konnen l? Si lanmou pral labatwa se mwen k ap trennen l. M ta bay tout ranson si w te kidnape m. M swete l trete w byen nèg k ap vin apre m lan. M ap swete w bòn chans men bon konba.